Si m te mwen menm ou menm, m pa t ap inyore priyè sa non. Paske pase on minit dan lapriyè, sa ka epanye lavi w kont aksidan, kont tout espedisyon maji k ap fèt, konplo k ap fèt kont lavi w. Men inyore yon priyè on minit, sa ka koz lanmò w. Si w ret la toujou, se paske w kwè nan Bondye, ou konnen Bondye ka fè tout bagay. Fèmen zye w. Pè de glwa, mwen remèsye w, mwen beni non w, mwen egzalte non w pou favè w, pou mizèrikòd ou, konpasyon w ke w akòde nou, pou obeyisans li. M mande w tanpri pèmèt priyè sa fè gwo enpak nan lavi l. E gen kote yo t ap site non l, m ap mande w tanpri, reprezante pou li. Kèlkeswa kote dosye l ye, kote dosye l te bloke, reprezante pou li. Mwen deklare dans le nom tout puissant de Jésus, selon ta parole, se pou tout kote yo t ap site non l, tout kote yo t ap fè espedisyon, yo te rale l nan kivèt blan, m deklare se pou gen gwo latwoublay, se pou gen gwo divizyon, se pou dyab pèdi batay, pèdi fil sou non l. E m deklare, Seigneur tout puissant de Jésus, se pou tout liv razè ki te ouvri sou lavi l fème, tout pòt ki te ouvri, ki te bay mond envizib aksè pou gaspiye l, pou pwofite l, pou pèmèt li an reta, m deklare se pou yo fème o non de Jezi. M deklare se pou nouvèl ane sa pote abondans, se pou nouvèl ane sa pote lajwa, se pou nouvèl ane sa pote lapè, e tout plan k ap fèt pou fen dane sa, pou l pa, amèn, pou l pa viv nouvèl ane sa, m deklare se pou yo san zefè. Tout preparasyon k ap fèt dans le monde invisible, m deklare se pou yo san zefè o non de Jezi. E m deklare se pou tout vye plan aksidan pwograme ki t ap fèt, amèn, tout vye sèkèy ki te prepare, se pou yo ranvèse o non de Jezi. E ou menm ki kwè, w ap pase fen dane sa an byen, w ap antre nan nouvèl ane sa avèk lajwa, lapè, pwosperite. Ekri mèsi davans nan kòmantè a.